Kòmanse bilten nouvèl nou pou jounen jodi a avèk yon lòt fwa ankò dosye Reginald Boulos lan. Kote ke aprè odyans nan tribinal ki te fèt yè 26 out 2025 lan, devan jij Jorge Pereira nan Miami, Reginald Boulos rete anba detansyon ice pandan ke jij la te refize yon lòt fwa ankò demand avoka li yo te fè pou liberasyon pwovizwa li. Odyans lan te fèt nan sant detansyon Krome North ki nan Miami. Odyans lan te konsantre sou kesyon pwosedi yo ak akizasyon ke yo mentni ke Reginald Boulos te patisipe nan yon kanpay vyolans epi te bay sipò a gang yo, sa ki kontribye nan enstabilite ann Ayiti. Jij la te konfime ke Reginald Boulos pa t ap libere pandan ke pwosedi pou depòte li yo ap kontinye. Jij la site enkyetid ke l genyen pou sekirite nasyonal la ak kesyon ki poko rezoud sou fwod imigrasyon ke l ta fè yo, sipò l pou òganizasyon kriminèl yo ak konsekans potansyèl ke sa genyen pou politik etranjè peyi Lèzetazini. Odyans lan te fèmen pou piblik la, epi ekip defans legal Reginald Boulos lan, ki gen ladann prèske apeprè 30 avoka, reprezante pa kabinè avoka sa yo, kabinè avoka prensipal yo dimwens, ki se Candela Law Firms, Haig and Jurgens Law Firms, kabinè sa yo ki yo menm gen dè avoka ki baze nan Miami, ki rekoni pou jere dè ka konplèks imigrasyon avèk dè ka federal. Ekip legal Reginald Boulos lan ap konteste aktivman arestasyon li ak posib depòtasyon li. Yo depoze yon plent kont gouvènman ameriken an epi yo deside plede epi defann Reginald Boulos ak tout fòs yo nan tribinal federal la pou yo jwenn liberasyon l. Ekip defans lan endike ke yo gen plan pou fè apèl kont desizyon jij la. Te gen manifestan ki te rasanble deyò tribinal la yon lòt fwa ankò. Gen kèk nan yo ki te vin sipòte Reginald Boulos. Gen lòt moun yo menm, eben, yo t ap mande pou yo kenbe Reginald Boulos nan prizon. Jiska dènye dat tribinal sa a, pa gen okenn dat ki fikse pou yon lòt odyans jiska prezan, daprè sa n konnen. Epi Reginald Boulos li menm ap rete nan detansyon pandan ke l ap kontinye nan sistèm tribinal imigrasyon federal la nan Miami. Nan odyans jij Pereira a nan Miami nan dat 26 out 2025 lan, donk yè, plizyè nouvo detay te parèt nan ka Reginald Boulos lan. Jij la te kenbe Reginald Boulos, nou sonje, toujou nan detansyon ice, epi l refize yon lòt demann pou liberasyon pwovizwa li. Ekip legal Boulos la li menm te diskite ke detansyon kriminèl sa a, eben, detansyon kontinyèl, padon, sa yo te vyole dwa Reginald Boulos. Epi pou premye fwa, se premye fwa ke jij Pereira te bay lòd pou ke gouvènman ameriken an eksplike e jistifye fòmèlman baz legal ke yo genyen pou yo detni Reginald Boulos. Sa ki vin egzije yon repons nan men gouvènman an epi ki sinyale yon potansyèl egzamen ki pral fèt la, yon egzamen jidisyè ki ta gen pou fèt sou prèv ke gouvènman an genyen pou li kenbe Reginald Boulos anba kòd toujou, jiska prezan. Defans Reginald Boulos lan te rejte plizyè akizasyon. Avoka li yo te diskite ke li toujou yon sitwayen ameriken, epi yo konteste akizasyon fwod imigrasyon yo ak akizasyon sipò pou gang ke yo mete sou do Reginald Boulos. Agiman defans sa a yo te antre ofisyèlman nan dosye odyans tribinal la. Donk, ofisyèlman agiman sa yo, yo devan jij la. Ekip defans Reginald Boulos la, n ap raple w, ki ogmante de apeprè 30 avoka, ap kowòdone defans Reginald Boulos. Avèk fòs, yo di y ap defann li. Lòd sa a ke jij Pereira bay la pou ke gouvènman an bay eksplikasyon avèk plis presizyon sou akizasyon ke yo mete sou do Reginald Boulos lan, make yon nouvo faz enpòtan nan batay legal Boulos la. Y ap tann plis transparans nan men otorite ameriken yo, ki jisteman gen akizasyon kont Reginald Boulos. Men la nou konnen ke pa gen okenn nouvo detay piblik espesifik oswa prèv ki prezante ofisyèlman ki lye Reginald Boulos dirèkteman ak aktivite gang yo ki soti nan dènye odyans ki te fèt yè a. Sous ki disponib yo mete aksan sou lefèt ke ka a gen ladann akizasyon ki gen rapò ak sipòte vyolans ak destabilizasyon peyi a pa rapò ak gang yo ann Ayiti. Men nouvo prèv konkrè espesifik ki te prezante nan odyans 26 out la pa t devwale piblikman. Jij la te mande gouvènman an pou l jistifye poukisa yo kontinye kenbe Reginald Boulos nan prizon. Men detay sou nouvo prèv akizasyon yo rete konfidansyèl e yo pa t divilge yo pou kounye a. Men selon sous nou ka fè konfyans, ta gen yon dosye kriminèl sou do Reginald Boulos. Selon sous sa yo, ke nou fè konfyans toujou, nou konnen ke dosye FBI la ki nan kazye federal la, ki fini pa 3 dènye lèt sa yo, ki se PAT, genyen ladan yo de grav akizasyon. E Reginald Boulos ta deklare yon lòt fwa ankò ke si yo kenbe l nan prizon, l ap site plizyè lòt non moun ki enplike. Li p ap pran prizon pou kont li, daprè sa l ta di. Priyorite pwokirè gouvènman an, se arive konekte aktivite lajan finansman Reginald Boulos lan ak aktivite gang yo, lè yo te deklare ke li menm ak lòt moun nan elit peyi Dayiti a, yo t ap sipòte finansyèman gang yo ak vyolans ki yo menm gang ke gang yo ap kontinye fè, ki kontinye ap kontribye nan enstabilite peyi Dayiti. Yo te akize Reginald Boulos de finanse oswa pèmèt gang yo, atravè enfliyans politik e ekonomik li, destabilize peyi a, epi menm rive a asasina prezidan Jovenel Moïse. Retrase lajan Boulos la gen plis detay ladan l toujou, tankou Boulos ta peye pou sèten sèvis oswa peye pou jwenn pwoteksyon gang yo. Depatman Sekirite Entèn Lèzetazini te akize Reginald Boulos paske li pa t devwale tou patisipasyon l nan yon pati politik ann Ayiti, ni tou ke l pa t fè referans pou pouswit jidisyè ki enplike move itilizasyon prè lajan ke l ta fè yo. Sa ki vin konfime akizasyon fwod ki lye ak aplikasyon rezidans li an. Ka Boulos la make yon mouvman enpòtan k ap fèt la pou rann elit finansye peyi Dayiti a responsab pou kriz k ap kontinye kraze peyi a. Se dènye enfòmasyon sa yo ke n gen pou ou sou ka Reginald Boulos lan, des enfòmasyon ke nou pote ba ou lòske nou jwenn yo, nan moman ke nou jwenn yo, e si gen dènye dewoulman k ap fèt vè pita oubyen demen, kòm toujou, n ap monte nan bilten nouvèl nou pou n pote dènye aktyalite enfòmasyon sou ka Reginald Boulos lan. Yon ka k ap dewoule la jiska prezan, Reginald Boulos toujou anba kòd nan sant detansyon Krome ki nan Miami. Yo retni l pou diferan ka akizasyon ki sou do l, ta gon ka, dimwen dè akizasyon kriminèl sou do l, men la, dènye devlopman nan aktyalite sa, nan dosye sa, nou di pito, enben, jij lan, jij Jorge Pereira mande gouvènman an fwa sa, vin avèk evidans, vin avèk plis prèv e eksplike poukisa yo kenbe Reginald Boulos pandan tout tan sa nan kan de detansyon, nan sant de detansyon imigrasyon sa ki nan Krome nan Miami. N ap swiv pou ou dènye detay, dènye aktyalite sou devlopman aktyalite sa.